medam, gade m rete konsa, mwen m pa janm wè nou nan zòn nan. Nou manyen afè moun, pitit, nou kite zòn nan konsa. Nou pa janm vin ban m baz. Bon, nou konnen manman baz la, men nou pa janm vin ban m baz. Sa n ap fè konsa, medam? Bon e nou pa wè w, nou pa wè w. Mezanmi, pitit, gade m, nou konnen m tèlman gen kòb tou, m pè pou pa kidnape m. Nou konn peyi sa kounye a, depi moun ou gen yon 2 gouden ladan l, ou sispèk tout moun ka kidnape w. Bon, poukisa ou pa janm jere nou, n ap mal pase konsa. Non, men, m pa pale sa, mwen, m byen avè nou tou, men m pa renmen moun mande m, si m nan nesesite, m vle fè yon jès avè nou, m ka fè l avè nou, men, sèt istwa vle mande m nan, m pa apresye bagay sa, pitit. Men nou pa mande w, nou di w kòm ou gen ou ka ba nou. Mezanmi, oh. Non, enben pa nou gentan ap mande m, se yon move entansyon nou gentan gen nan tèt. Depi n ap mande m, se yon move entansyon nou gentan gen nan tèt nou. Se ou ki di nou gen kòb. Men nou wè m gen kòb tou, nou konnen se yon gran lam de limyè. Si m pa t gen kòb, m t ap fè nèg, e nèg yo pa t ap netwaye m gratis non, e peye m peye yo pou sa, wi. E vre. An, lè w wè y ap netwaye m konsa, e peye m peye yo pou sa, wi. Nou konn tout bagay. E, ti medam, eskize m, te gon bagay m pral regle. Medam, m t ap gentan pa regle, m te kontan wè nou. Sa k pase, Limena? No be juju be that. Poukisa? Mwen ap fè ansanm avè w? Ou konn poukisa m vin kote w? Sa sa vle di m konn poukisa? Ah, ah, hey, rele, rele, bwèt. E pa moun pran ti nan wout ou w ap rele m. Ki lòt kòb pak m vin dèyè nan men w? Hey, rele, rele, bwèt. Ou pa twonpe de vizaj, madanm? M pa twonpe de vizaj. Kiyès? Nou gentan ale, medam? N ale, n ap ale. Oh, kòman? Respekte w, e? Kòman kòb kilòt ou vin dèyè nan men m nan? Kòb kilòt? Gade pitit, kilòt m mete yo, e pa kilòt 3 pou 15. Epi m pa menm kwè w ka met kilòt sa yo nan mouda w. Wi, m pot kilòt la ba ou. Oh, Limena pitit, hey! M la pitit, e ou menm m ap tann la wi. Pitit, oh, kòman w ye la pitit? Mwen pa pli mal non. Nou la, nou la bèl manman. Oh, oh! Kounya la moun ap vann nou, moun pase dèyè nou tou. Men pitit, sa w gen la w ap fè bon, ou ki ta bay m oke m nan la. Sa e ti balòt mwen la? Ou met tout bagay ladan l? Konbyen kilòt ou met nan sa m mwen la? Ou konn m pa met on 3. On 3 kilòt e bwòs dan tout pat tout bagay. Pitit m ap peye w nan 2 jou tande. E kòb mwen ki te fini dakò madanm? Atansyon pou pa fè m okipe w pitit. M ap fè sou isi n ap pale tande kòmè. Dakò cheri m nan. Mezanmi. Gade nou mal pou peye tou nou ap jwenn afè nou. Gade wè mwen menm nan zòn nan, m pa janm achte bagay nan men moun. Ou dwe m lajan pou ala kòb mwen ap fouye kòb. Ou pa konn ki moun ki dwe la. Ou salòp, ou gade. Mwen, ou pa konn sa w ap di a. Ey, plenyen nan kò m. M konn achte, ou konn figi sa, m konn achte kredi nan men nou. Ala ti sina frekan papa. Gade bay bouda w de tap limena. Ah, hey, hey, hey. Premye fwa m sezi. Gade sa w ap fè m la.